Wi, efektivman, yo te rele m, anbasad la te rele m, pou yo te di m ke y ap koupe viza m. Yonn nan bagay ke m te di, m te di yo ke m pa gen viza. Viza m fini depi an 2018, m deside pa t al renouvle viza m. E se egzakteman sa menm ke m konnen yo ta pral fè, ki fè m te tou pran l avan yo, m tou di yo mwen menm men pozisyon pa m. Paske lè m fin atake yon kesyon bidjè, tout moun konnen kòman nèg yo antre nan bidjè nou an, yo foure men ladan, yo sèvi avèk de palmantè ki yo menm se sa yo vle ke yo fè. Chak fwa pral gon seyans enpòtan anndan palman an, m toujou resevwa yon envitasyon, lè se pa yon senatè ki envite m, se Washington, m toujou gon envitasyon pou deplase m. Men m toujou pran le swen pou m di yo, pou m di yo, mwen menm nan moman sa, gen de gon seyans enpòtan nan peyi a, pèp la ban m manda, m p ap deplase, fòk mwen kanpe la pou m gade. Ou di viza ou te ekspire. Wi, depi 2018, m pa janm renouvle l. Men ki viza yo koupe a? Viza leta. Se leta ki gen, e leta, viza diplomatik la, se li menm. Bon, li menm, la ankò, m pa janm vwayaje sou li, m pa janm, depi 3 zan, epik, m chwazi pa monte kay Tonton Sam. Se pa ke m pa anvi wè dyaspora yo. Okontrè, m anvi, m te, se yon bon bagay pou travay avèk dyaspora yo. Se pa ke m gen pwoblèm tou avèk pèp ameriken an, paske m vle moun yo fè diferans. M pa gen pwoblèm ditou avèk pèp ameriken an. Nan rapò moun ak moun, nou toujou valorize moun. Men, mesye yo gen yon rapò kolon ak esklav yo vle devlope anndan peyi an, e li la lontan. Jodi a, yo vle fè nou konnen se paske nou pa bon ki fè nou la. M dakò nou gen anpil feblès lakay nou kòm pèp ki mande korije. Men fòk yo pa bliye yo kontribye tou. Nou p ap bliye anbago yo abitye mete peyi a. Nou p ap bliye enjerans yo fè, nou p ap bliye kont kantite presyon y ap mete pou yo pran yon ansanm de bagay ke nou gen anndan peyi an. Jodi a, m konnen sa deranje lè w ap poze pwoblèm sa yo. Paske yo pa dakò pou ti nèg gade yo nan je. Jodi a, fòk, men fòk gon moun pou ki pale bagay la. Fòk gon moun pou ki te di kondisyon y ap kase ponyèt malerèz yo anndan anbasad la lè y al pran viza, li pa bon. Fòk te gon moun ki di l. Kèlkeswa le pri a peye, mwen m pa gen pwoblèm, m prè pou m peye l. Ou imajine w moun nan vin pran yon viza, ou fè l sa. Ou pran kòb li, ou kase ponyèt li, lè l fini ou pa menm pran dokiman k nan men l lan, ou di l pa kalifye.